Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye nan moman la chofè moto Ayiti yo pa konn sa pou yo fè ak fanm non. Sa w di m la? Oh Elimelech te fè 3 4 5 pitit chak pou yo papa yo imigrasyon voye yo anba kounya chofè moto ap manje yo pou 250 goud a yo wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye nan sendomeng kounya pa gen fè jalou pou fanm non. Sa w di m la? Oh depi wap fè jalou pou fanm lan on jou ka sot travay se vwazinaj kap di w se paske machin pa ka pote kay la wi ki fè w jwenn kay la la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Doubesito Doubesito Kòman w wè bagay yo an Ayiti man? La cosa son foufray. Tounen nan kòk ou tande. La cosa son foufray. Wè wè wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Doubesito Doubesito Kòman m ka di sosis an español man? Da un pica fua. Tounen nan kòk ou tande. Da un pica fua. Wè wè wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezye.